Ou mèt fout ou deyò, vagabon ou ye. Boujèt fè manchèt mwen pat la. Si m te gen manchèt mwen, si manchèt mwen te la, e tèt ou m t ap koupe. M tande pastè. Zanmi m pa ale, videyo sa se pou ou. Nan videyo jodi a, ou pral wè kòman lèzòm mechan. Pastè sa deside pou l al vizite yon fidèl li ki fenk ale nan yon nouvo kay. Ebyen, vin gade kisa k rive l. Si se te ou menm ki te twouve w nan sitiyasyon sa, kisa w t ap fè? Oh, bien-aimé. Pastè, kòman nou ye? Kòman sa ye? Nou anfòm wi, gras a Dye. Ou konnen n ap kenbe biwo an jodi a wi. M byen kontan, pastè, antre non. Enben, ok bien-aimé. Monchè, kay la bèl wi papa. Yon nouvo kay nou fèk vin la papa. Oh, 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 oh. Beni swa Letènèl monchè. Mezanmi, sa k pase menm? Monchè, ti travay m t ap fè la depi maten la, wi, ap fè netwayaj nan kay la. Konn nou fèk vini, fòk nou bay. Kay la bèl, kay la bèl, kay la bèl. Kot madanm nan? Wi, madanm nan dèyè a monchè, madanm nan anndan, nan yon lòt chanm dèyè a. Fò m rele l pou ou? Bon, fò m wè, fò m wè sè byeneme a. Madanm! Cheri! Mèt yo byeneme a kite valiz li, misye genlè byen neglijan wi. Kay la bèl wi. Pastè mèt vin bò isi, vin bò isi pastè vini. Oh pastè la? Pastè la cheri. M kontan kay la wi. M kontan kay la. Eh gon bagay ki pase la m pa konprann. Pastè m te kit valiz la se sak pase la? Banm al gade non. Kot telefòn mwen? Mon bien-aimé, sa se maledve. Kòman sa? Pastè nan mòde mwen kèk pakèt nèg enserye m pat konsome youn ladan yo tou. M kite la, m kite w la bò kot valiz la avèk tout bagay sa yo. Bagay yo te zipe, gen telefòn, gen bakòp mwen ladann pou chaje telefòn mwen. Epi tou bous mwen ladann. Pastè m pa jwenn yo la, m pa jwenn yo. E ou m te kite la. Fò m ta fouye w pastè. Fò m fouye w. Sèvitè, respekte, respekte yon lidè non, respekte yon. Li ka gentan sere yon lòt kote ou pa janm konnen. Wi. Ben, m vin vizite nou etanke fidèl legliz mwen, nou vin abite nan yon. E konsa tip de lidè sa yo ye a? Men pastè valiz la te fèmen, bous li te la, telefòn nan te la. Kote l? Se ou sèl ki te la. Sa son mank de respè. M panse, si m ta. Li tap yon mank de respè wi men si lè m te kite l jan m te kite l la m te jwenn li. Men si m pa jwenn li se ou m te kite la ki an fè ki an fè pa jwenn li pastè? M panse si m ta gen pou m vòlè, m ta vòlè ofrann legliz avèk dim nan, men pa pou ti kòkòrat telefòn ou dayè ou pa menm gen yon bon telefòn nan men. Ou gentan konnen l pat gen yon bon telefòn? Wi vre fòn ta fin kraze. Byeneme, ann al mete m deyò, sa se maledve. An verite, m pa t vin pou sa. Non, ou mèt fout nou deyò vre, ou pa tounen lakay ou ankò. Ou mèt fout nou deyò, vagabon ou ye. Boujèt fè manchèt mwen pat la. Si m te gen manchèt mwen, si manchèt mwen te la, e tèt ou m t ap koupe. M tande pastè. E tèt ou pou m ta koupe. Dimanch si Dye vle mwen k pral fè moun pou ou legliz la. E w ap bay telefòn nan ak tout bous la. M pat panse w te chat konsa. M pat panse w te derespektan konsa mèt la. Dimanch si Dye vle nou pral legliz la nal fè moun pou li. E wap bay ni telefòn nan ni bous la. Ah e konsa nou derespekte moun san n pa menm konnen. Kòman derespekte moun nan? Nou akize san n pa menm konnen. Ben e parèy ou l ye. Imajine nou, n ap viv nan yon zòn, nou konn zòn nan gen mèt. Nou kite pòt nou gran ouvè. Nou kite pòt nou gran ouvè. Kòm mwen fèk vin nan zòn nan, sa k mèt zòn nan? Apa sa tò pou se telefòn nan? Kòm m pa konn, m pa konn, m pa konn misye non mwen. Men sèl sa m ka di nou, kòm etan done m tande n ap pale de pastè, bagay, se moun legliz nou, m panse ke gen respè n ta sipoze ba li kanmenm. Aranjman nou. Tande? Nou nan zòn li. Non, non, mwen, dèfwa. M oblije fè mea culpa, kòm jan yo di la, m pa twò rete sou kèk bagay. Men, m te ka pran paske m wè gen aktivite. Gen aktivite. Ou t ap mennen yo vini pou yo te, ou t ap pote yo vini. Ou pa konn ak kiyès w ap pale a, tande Leti. Sa menm pa fè tèt ou la. Antouka, jere tèt ou tande frè. Pa pale konsa. Pastè, ou mèt ale, pastè. Bondye beni w, mon frè. Èske pastè a gen rezon? Èske frè a tou li gen rezon? E konbyen nan nou ki te kapab reyaji menm jan avèk frè a? Paske lè nou pèdi yon bagay oubyen lè nou pa wè, nou tonbe akize tout moun, san nou pa janm poze tèt nou kesyon pou nou wè ke sa n ap fè a, si l bon. E anpil nan nou te ka twouve nou nan yon sitiyasyon konsa, nou te kapab fè le pire. Ebyen, zanmi m konklizyon an nan men w. M ap tann ou nan kòmantè a pou di m kisa w konprann e ki leson w tire de bèl ti videyo sa. Pa bliye ke tout videyo nou yo disponib sou tout platfòm yo, Sonley Jean Joseph, un homme.